mezanmi. Men m vini la, m poko wè manman m non, l al travay, li poko vini. E m byen anvi fè yon ti pale ansanm avè l. Ah, m ap fè yon ti li. Si manman m vini la, li ta byen bon. Oh, Senyè, m gen anpil bagay pou m pale ansanm avè l. Bon, Marceline, bonswa, kòman w ye? Oh, m te byen bezwen w la, manmi. Mezanmi, hey, sa w fè nan kay la? Ah, m ap fè yon ti li Bib la. Tèt chaje. Manmi, ou bèl wi, cheri. Ah, ou konnen m tou fatige, bèl. Ki bèl sa, pitit? Lapli deyò a, anpil fredi, ki bèl sa? Hey, tèt chaje. Konn bagay yo. Manmi, bon, m gon ti jennonm k ap pale avè m, avan m reponn li, m jis, fò m ka di w sa avan, m plis alèz ansanm avè w ke papa m. Papa m avan m di yon bagay li toujou moute, bon, m vin abòde w avan, m pa konn kòman w te ka pran sa. Men ou rekonèt li trè byen. Wi, yon ti jennonm nan katye a, m wè s on timoun saj li ye, bon. M pa konnen. Ok, m ta byen rekonèt li, se trè byen. Ou pa sipoze fè sekrè a manman w. Sa trè byen. Sa nòmal. E ou konnen l wi, ti jenòm ki rete pi ba bò kay Pyè a. Tony? Wi, Tony wi manman. M pa konnen ki jan de timoun ou wè l ye. Non, m pa konn pale avè l men m wè, lè m konn wè l de lwen, men ou konnen, apparence trompeuse, jis nou poko rive nan yon vrèman konvèzasyon. Se lè nou kòmanse ap pataje ide, lè m ap vin konn ki moun li ye plis. Ah, ebyen ok manman. Men m pa konnen kòman fè papa m mechan konsa, li move, m pa ka soti, m pa ka anyen. M plis alèz ansanm avè w manman oh. Ou konnen gason pou li pa ka lage fi toujou yon ti jan pi rilaks gason fò l toujou konn moutre w se gason l ye men Papa m twò di, li twò kenbe m twò di oh m pa ka soti, m pa ka anyen sèlman legliz, sèlman lekòl tout jounen yon liv nan men m pou m ap li humm manmi humm. M pral fè yon ti pale avè l menm si sa fò toujou li ta renmen wè bon bagay pou ou lè l di w pran liv ou se yon bon bagay men ou bezwen fè yon ti repoze tou m ap pral pale avè l sou sa ou konprann pou l eseye konprann bagay yon lòt jan tande cheri. Si w fè sa pou mwen manmi l ta byen bon manmi cheri ok pitit fi fè sa pou mwen hey mesye a kenbe m twò di oh humm genlè li pa wè nan ki mond n ap viv la. Ou konnen. Bagay yo chanje, bagay yo pa menm jan ankò. Ah ebyen ok manmi chérie. Se ti videyo sa fanatik nou te pote pou nou, nou va gade e nou va abòne tou.